Salut et bienvenue sou chanèl Nelson Bel Info a. Pafwa ou gen dwa gen yon fi ou ansanm avèl ou pa gen aksè sou WhatsApp li. Anben, nou vin avèk yon meyè solisyon pou ou, se kòman pou pirate yon WhatsApp a distans. Èske ou te konnen ke ou kapab pirate WhatsApp mennaj ou san ke telefòn li an pa nan men w? Anben, se sa nou pral moutre w. Ou kapab pirate WhatsApp yon zanmi w, yon fanmi w, kèlkeswa, ou kapab pirate WhatsApp li. Anben, rete swiv ansanm avè m pou m moutre w kòman ou kapab pirate WhatsApp sa. Sou nouvo chanèl la ki se Nelson Bel Info. Pou kapab jwenn tout nouvo videyo nou yo, w ap jis abòne avèk chanèl la e peze klòch de notifikasyon. Nou prale pou moutre w kòman ou kapab pirate WhatsApp mennaj ou a distans. Ok, mwen prale pou mwen moutre w kòman ou kapab pirate WhatsApp yon zanmi w oswa yon fanmi w a distans. So, premye bagay w ap gen pou fè, ou pral telechaje yon aplikasyon ki rele Parallel Space. W ap moute sou Play Store ki sou telefòn ou an. Epi, nan barre de recherche la, n ap tape Parallel Space, jan ke nou wè l ekri nan barre de tâche lan, epi n ap rechèche l. Imedyatman nou rechèche l, n ap wè l afiche konsa sou telefòn Android ou. W ap enstale l si ke ou poko enstale l. Kòm mwen menm mwen deja enstale l, se sa k fè ou wè l make ouvri. La a, m ap soti pou mwen antre anndan aplikasyon pou nou kapab wè kòman li menm li afiche. Epi, jan nou kapab wè la, sa se aplikasyon an la m ap pivote ki nan ekran dakèy lan la. Sa se aplikasyon an sa. Epi nòmalman lè nou antre anndan l, li pral afiche, li pral bay nou yon entèfas. L ap pran yon ti tan pou li menm pou l kapab afiche. Epi nòmalman lè ke nou fin moute sou aplikasyon an, l ap afiche konsa. N ap wè plizyè aplikasyon kwoche. Alò, se sèl WhatsApp la nou bezwen, n ap dekwoche tout lòt yo, n ap kite sèl WhatsApp la kwoche. Ok, kounye a n ap klike sou Ajouter sur Parallel Space. Epi nòmalman n ap reklike sou WhatsApp la ankò. Anben, nou vin avèk solisyon an pou ou. Kijan pou jwe sou lotomobil. A chak fwa ke ou wè piblisite sa yo, n ap dezaktive yo, n ap klike sou ti kwa pou n dezaktive l. Epi kounye a la, nou pral montre w kòman ou kapab pirate WhatsApp mennaj ou oswa yon zanmi w a distans. Nou pa vle pou fè mal ansanm avèk videyo sa. Pa itilize videyo a pou fè mal, men pou kapab gen kontwòl yon zanmi w nan yon sans pozitif. Pa itilize videyo a pou fè mal ansanm avè l, silvouplè. E lè w rive nan pati sa, w ap klike sou Acheter et continuer. E lè w rive nan espas sa, ou pral mete aryè kòd moun nan ap viv la. W ap mete aryè kòd la. Si moun nan ap viv Sendomeng, w ap mete aryè kòd Sendomeng nan. Si moun nan ap viv Ayiti, w ap mete 509. Epi kounye a, w ap mete nimewo telefòn moun w ap pirate a, ki se nimewo telefòn viktim nan. Epi imedyatman ou fin mete nimewo telefòn moun nan, w ap klike sou suivant. Kounye a la, w ap klike sou OK. Yo pral voye yon kòd sou nimewo telefòn moun nan pou ou. Kisa w ap gen pou fè? E se sou nimewo telefòn viktim nan y ap voye kòd la pou ou. Imedyatman ou fin antre kòd la, w ap tou pirate WhatsApp moun nan. Bagay sa w ap gen pou fè, w ap jis ekri moun nan sou WhatsApp, w ap di moun nan konsa ke yo voye yon kòd transfè pou ou. Epi imedyatman l fin voye kòd la pou ou, pou kapab bon sou li. Si ke ou ta rive jwenn kòd sa, w ap kapab tou pirate kont moun nan. Ou kapab jis pran l nan yon plan, di konsa ke ou pase l yon may, epi imedyatman l voye kòd la pou ou, epi kounye a la, moun nan li menm, WhatsApp li a ap pirate, w ap gen kontwòl WhatsApp li. Kisa m ap gen pou m fè? Kòm nimewo m ap pirate a, se nan men yon zanmi m li ye, m pral ekri moun nan pou m di l voye kòd la pou mwen. E nòmalman, l ap voye kòd la pou mwen. Ok, kisa m ap gen pou m fè? M ap mete kòd la. Ok. La, imedyatman m fin antre kòd la la, E m ap klike sou otorize. Non, anile. Inyore. N ap klike sou inyore. Epi la n ap klike sou swivan. E n ap jis, ok, avan ke nou klike sou swivan, n ap tape yon ti bagay kote nou wè ti ba plim yo te a. Nou kapab tape nenpòt bagay. Epi la WhatsApp moun nan la li menm li gentan nan men nou kòrèkteman. WhatsApp moun nan la li gentan nan men nou kòrèkteman. E si ke yo ekri moun sa yon mesaj, l ap jwenn li e w ap jwenn li tou. M pral montre nou yon bagay. Mwen prale sou WhatsApp mwen an, m ap ekri moun nan yon mesaj e n ap wè l monte sou dezyèm WhatsApp pa moun nan mwen fè sou telefòn mwen an. L ap pran yon ti tan pou l mache. Ok, nòmalman nou kapab wè la, sa se WhatsApp moun nan la ki sou telefòn mwen an. Sa se WhatsApp moun nan la. Wè, tout sa se WhatsApp moun nan mwen gen sou telefòn mwen an. Men li. Sa se WhatsApp moun nan. Ok, sa se WhatsApp moun nan, mwen pral montre nou bon WhatsApp pa m nan mwen menm, m ap soti. M ap montre nou WhatsApp pa m nan. E sa se WhatsApp pa m nan. M ap monte sou li. Mwen pral ekri moun nan yon mesaj e m ap antre anndan Parallel Space la ki se WhatsApp pa moun nan e n ap wè moun nan ap jwenn li e m ap jwenn mesaj sa mwen te ekri a bay moun nan. M pral antre anndan bon. Ok, m prale pou m ekri moun nan. Se Junior. Sa se moun nan mwen pirate a. Mwen pral ekri l yon mesaj. La m ekri l mesaj nan la. M ekri l mesaj lan, li pral li l. Pran yon ti tan. M ap fin li mesaj lan sou telefòn, sou moun nan ap fin li mesaj la sou telefòn li e n ap antre anndan Parallel Space la ki se WhatsApp pa moun nan e n ap kapab wè mesaj mwen sot ekri a. Ok. La nou kapab wè m di moun nan sa k gen la. M nan m ap soti sou WhatsApp mwen an, mwen prale sou Parallel Space la ki se WhatsApp pa moun nan pou nou kapab wè mesaj mwen an. M ap soti. M ap antre anndan Parallel Space la. M ap antre anndan Parallel Space la. Ki se WhatsApp pa moun nan. Sa vle di ke WhatsApp pa moun nan li pataje sou 2 telefòn, ki se telefòn pa l la epi sou telefòn pa m nan. Epi m ap klike sou WhatsApp pa moun nan. Epi n ap kapab wè baby girl sa k gen la. Sa vle di sa se WhatsApp pa m nan. Sa se WhatsApp pa m nan. Li anrejistre non m. Sa se non m li anrejistre. Sa k gen la. Sa vle di se konsa nou te vin montre w kòman ou kapab pirate WhatsApp yon zanmi w oswa yon fanmi w a distans. Sa vle di imedyatman ou fin pirate WhatsApp moun nan, WhatsApp pa moun nan ap sou telefòn pa l, l ap sou telefòn pa w. Imedyatman yon moun ekri, imedyatman yon moun ekri l, l ap kapab moute sou telefòn pa w la tou. Sa vle di sa se, nou kapab wè la, sa se mesaj moun, sa se mesaj mwen sot voye a. Sa vle di sa, li vini sou WhatsApp pa l la, li vini sou WhatsApp, sa se, sa vle di sa se mesaj mwen sot voye a. Li vini sou WhatsApp pa misye a, e li vini sou dezyèm WhatsApp pa misye a mwen ki pataje sou telefòn mwen an. Se konsa mwen te vin montre w kòman ou kapab pirate WhatsApp yon zanmi w oswa yon fanmi w a distans. N ap jwenn nan yon pwochèn videyo.